Medam sa yo, samdi swa, yo nan klèb y ap souke dèyè yo, epi dimanch maten, y al pran lasèn. M pa renmen jan de vi mari m Romeo ap mennen an. Li fache avèk mwen paske m ap pale l de Bondye. Pitit, m gen zen pou ou. M pa bezwen tande okenn pawòl anpil w la. M ba w 3 segonn pou mete w deyò nan kay mwen. Se lakay magret mwen sot la. M jwenn l ap kriye lè m mande l sa l genyen l di m ke Romeo kite l. Pale moun mal, tripotay, jouda etc. Mwen pa ta renmen wè w al nan lanfè. Ou konnen si w pa asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, w ap peri? Machè mwen se pawòl moun fou ap pale la. Mwen se fòs ap fòse moun vin nan relijyon moun fou la. Se pa mwen ap jwenn. Èske sa fè sans pou ou Gérald, pou avèk yon fi nan kay epi chak jou se nan restoran pou ap manje? I'm sorry. M pa t panse bagay yo t ap rive jiske la. Monchè fò m di w sensèman, ou se yonn nan pi bon anplwaye ke m gen isit. Pitit, dyab la pa janm bezwen moun deyò. Se kretyen nan legliz li toujou ap chache pou l atake. Raphaël! Raphaël! Wi! Se konsa n ap vin preche moun nan? Nou pa menm kòrèk epi n ap vin pale moun de Jezi. Kòman w ye cheri? Mon chéri sa retire nan bouch ou pou mwen. Se pa anba zèl Sovè a ou ye, ou pa gen okenn asirans non. Ah mwen se mwen kap byen fèl mwen, ou konprann? Mwen m pa gen, m pa nan plasaj, m pa nan maryaj, se sèvis map bay.